Non, m te vann ti kabann. Ti kabann nan ou vann li? Wi, m te vann li, yo vin ba yo manje. Yo vin ba yo manje? Wi, ti yanm nan. Ban mwen, ban mwen. Wi. Pou grès, m poko pase, pou grès, pe m wè si m pa kite yo mouri, pou m pa kite yo pran la. Ah, sa vle di se sa w ap eseye fè pou yo kounye a la? Wi, pe m ap fè, m ba yo manje. M pile ladan deja, yo manje bon maten an, kounye a m ap pran ti rès la, yon tèt a manyòk. Tèt manyòk? Wi. M ap pran, m apre sa, m ap bagay li, èk latò pen pase nan paswa, pen fè yon ti boul, pen mete nan sa, pou m wè si yo ma manje. Se pou grès ki fè yo la. Sa vle di sa, ou pa, lè w di pou grès, sa vle di poutèt ou pa gen lwil ki fè ou poko fè l? Wi, pou grès. Pou grès, sa vle di pou grès, sa vle di pou lwil. Pou lwil. Sa e tèt manyòk ou pral ba yo konsa? Wi. Tèt manyòk, m ap pral wete sa. Oh! M ap pral wete yo. Gade, kote w jwenn sa yo? Nan raje? Yo nan raje. Men yo, m ap pral mete yo. Gade, sa gate wi. Wi, li pa gate non. Wi, men li gate, wa wè. Li gate wi. Men m wè si m a ba yo manje pou lafen pa pran yo. M pa ka kite gran timoun sa yo pran lari paske yo deja ti demwazèl pou vakabon pa fè betize avè yo. N ap mande tout moun talè, ban m gade pou m wè. N ap mande chak grenn moun ki la. Paske gen anpil moun k ap di, oh Jezi, nou pa pataje l. N ap mande chak grenn moun ki la ki ap gade. Pataje live la, lage l nan gwoup pou nou. Chak grenn moun k ap gade. Anpil nan nou, lè yon moun di yon bagay Jezi, nou di amèn, oh sa tris, men nou pa pran pote sipò. Sa se fo, sa se ipokrizi. Men, gen moun k ap gade bagay sa. Pataje l, lage l nan gwoup. Ou wè anpil nan nou, nou vin, nou pa janm vle pataje travay la. Se pa mwen ki pou di nou, silvouplè, si, nou pa janm vle pataje. Nou mande chak, n ap ba w yon minit, pataje live la. Pa fè kò di. Si w ap di, oh, sa tris, oh Bondye, ou pa pataje l, Bondye wè w se yon ipokrit. Si w pa ka pataje l tou, pa gen pwoblèm. Chak grenn moun, fè yon lòt moun wè jan moun ap viv. Gen anpil nan nou, nou te ka fè yon moun jwenn yon donasyon. Nou te ka fè yon lòt, ou ka pataje l, ou fè yon lòt moun jwenn. Si se yon bagay betiz, anpil nan nou n ap lage l tout. Pataje, chak grenn moun ki la. Fè nou kado yon pataj. Ba nou yon minit. Silvouplè, chak grenn moun ki la. Paske m wè anpil moun ki mete bagay kriye o Jezi nou pa pataje. Sa vle di nou pa ede travay la vrèman. Pataje l, fè yon lòt moun wè bon travay sa k ap fèt la. Chak grenn moun ki la. Pataje l, pataje l.